Waw, pasaj sa a bèl anpil. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous connaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles. C'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fut déclaré juste, Dieu approuvant ses offrandes, et c'est par elle qu'il parle encore, quoique mort. C'est par la foi qu'Hénoch fut enlevé pour qu'il ne voie point la mort, et qu'il ne parut plus parce que Dieu l'avait enlevé, car avant son enlèvement, il avait reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Wow. Sa se Ebre 11, vèsè 1 a 6. M di bonjou oubyen bonswa a nou chak ki la. A nou chak ki la. Donk, pandan m ap li pasaj sa, m vin wè yon nesesite pou mwen fè yon odyo, pou mwen, odyo oubyen yon videyo, si w ap koute an videyo, pou mwen ka pataje pawòl sa yo ansanm avèk nou. Se toujou zanmi pa w la ki ansanm avè w, frè Adler Séjour, e se toujou menm emisyon an, Levanjil a vi, sou menm chanèl sa, Levanjil a vi. Avan nou ale pi lwen, m ap envite w abone avèk YouTube chèn sa, YouTube channel sa, epi aktive klòch la pou ka gen notifikasyon pwochèn videyo nou yo. Mèsi dèske ou te klike sou link lan. Ok. Donk, pandan m ap li pasaj sa, sijè sa vin nan lespri m. Sijè sa vin nan lespri m. Èske nou santi lafwa nou ase miskle? Èske nou santi lafwa nou ase robust pou nou reziste avèk presyon pandemi sa? Te m repete, èske nou santi ke lafwa nou ase robust, lafwa nou ase miskle pou nou reziste avèk presyon pandemi sa? Pasaj sa nan Ebre 11, li pale de lafwa. Li di kisa lafwa ye. Li di lafwa, si m ap kite franse a pou m pran kreyòl la, li di lafwa se kwè san w pa wè. Se gen yon fèm konviksyon ke sa w bezwen an ap fèt, menm si l parèt enposib. Se sa lafwa ye. Se gen yon fèm konfyans, yon fèm asirans ke Bondye ap fè sa w bezwen an, menm si w wè sa w bezwen an parèt enposib. Donk se sa l ap esplike an franse kisa lafwa ye. E li menm di, san lafwa, li enposib pou yon moun agreyab a Bondye. Paske si w pa kwè nan Bondye, ou p ap kite pawòl Bondye fè chanjman nan lavi w. Paske si w pa kwè ke Bondye ka fè chanjman nan lavi w, ou p ap kite pawòl li fè chanjman nan lavi w. Donk si w pa kwè, ou p ap janm aksepte koube w avèk kòmandman l yo. E sa fè l di, san lafwa, li enposib pou nou agreyab a Bondye. Paske si w pa kwè nan Bondye, ou p ap janm aksepte pawòl li yo fè chanjman nan lavi w. Donk, e pasaj sa, nan sijè nan m di, èske lafwa w ase miskle? Nan miskle nou jwenn misk, misk se yon ògàn ke kò nou genyen ki pèmèt ke nou fè mouvman avèk zo nou yo. E tank misk ou pi devlope, se toutotan mouvman yo ap pi rapid, w ap pi efikas nan mouvman w yo. Si m ap pran yon egzanp yon foutbolè, yon foutbolè ki pratike mouvman squat anpil, squat li e devlope, l ap kouri pi rapid, ok, epi l ap choute pi fò. Nòmalman l ap choute pi fò paske misk li yo vin pi devlope, donk li vin pi pwisan. Nan misk yo vin pi pwisan. Donk, miskle siyifi se lè misk ou yo devlope. On moun ki miskle, on moun ki miskle, se on moun ki travay misk li yo, ki travay misk li yo, yon fason misk li yo vin devlope, epi tout misk li yo fè l vin pi fò. Donk, si moun nan se bisèp li ki vin pi, ki devlope, w ap wè li gen kouraj pou l leve plis chay lou ansanm avèk ponyèt li. Si se squat li, l ap kouri pi rapid. Ok? Se nan sans sa, se sa miskle vle di. E si n ap pran pandemi, Avan m pran pandemi, ann m ap pale de epidemi. Epidemi se yon maladi ki transmisib e ki vrèman enfektyez, kote ke li etann li sou yon kot, yon andwa done, ok, sou yon teritwa done. Men lè l pandemi an, se lè li etann li sou tout yon peyi oubyen sou plizyè peyi an menm tan. Sa vle di li vin gen yon omniprezans sou plizyè peyi. L ap fè ravaj an menm tan nan plizyè peyi. Se sa pandemi ye. Donk sijè m nan m ap repete l ankò pou nou. Èske w santi lafwa w ase robis, ase miskle pou reziste avèk presyon pandemi sa? Pa bliye lè m di pou lafwa w, si n ap di kilè lafwa w miskle, lafwa w miskle se lè ke pwoblèm mond lan pa ka ebranle w nan esperans ou. Pwoblèm mond lan pa ka atake w, pa ka twouble w. Pwoblèm mond lan pa ka atake fwa w, pa ka devye kwayans ou ansanm avèk Bondye, pa ka devye e relasyon entim ke w gen avèk Bondye an. Sa di pwoblèm mond lan, bagay eksteryè yo pa ka ebranle sa. Se lè sa lafwa w miskle. Donk, whatever ki sa k pase an, ou ret la tight avèk Bondye. Okontrè, ou antre kò w pi fon, yon fason pou ka gen plis kouraj, pou ka reziste avèk presyon mond lan. E nan spò, si yon moun bezwen miskle, kisa w fè? Ou al nan gym, epi ou kòmanse travay misk ou yo, ou travay, ou travay misk ou yo, ou fè deltoyid, selon si w bezwen epol, ou fè bar fiks, ou fè bench, ou fè yon pakèt lòt bagay. Lè m di w bench, sa vle di ou travay chest. Donk, ou fè tout bagay sa yon fason pou misk yo ka devlope. Men gen nèg tou konn ale nan spò, men w wè li rete menm jan, li pa devlope paske lè l ale li pa travay vre, l manyen de twa bagay, aprè sa ret chita l ap gad moun. Se menm bagay la pou yon moun k al legliz, k al asiste sèvis men ki pa al louwe Bondye vre. K al asiste sèvis men ki pa al chèche fè eksperyans avèk Bondye. Se menm bagay la pou yon moun sa. Donk yon moun ki toujou an kominikasyon avèk Bondye, ki toujou ap priye, ki toujou ap louwe Bondye, moun sa, lafwa l, Bondye ap vin fè eksperyans ansanm avè l. Yon moun ki kite levanjil tounen yon bagay pratik nan lavi l, ki pa sèlman di pawòl yo, men ki pratike pawòl yo, moun sa, nòmalman, l ap grandi dan lafwa. Sa di lafwa l ap miskle. Se kòmsi pandan l ap loure, pandan l ap priye, pandan l ap fè eksperyans ak Bondye, se toutotan lafwa l ap miskle, l ap grandi. Se sa m vle di. Men yon moun tou, lè l te konn al legliz, se asiste l al asiste sèvis, byen, men li pa t janm fè levanjil yon bagay pratik nan lavi l, moun sa ap rabi nan levanjil, menm jan yon pakèt moun ki gen 30 an nan levanjil, men lafwa yo still bebe dan lafwa. Èske se menm jan avèk yon nèg k al nan spò, ki chita, ki pa janm, ki manyen de twa ti bagay, aprè sa li chita ap gad moun, eksetera, l ap asiste lòt nèg, eksetera, k ap gwo nèg, eksetera. Se sa l ye. Lafwa w miskle, se lè ou p ap koube tèt ou devan lòt dye, ou p ap kòmsi gache relasyon ou gen ansanm avèk Bondye an, ou p ap kraze relasyon entim ou gen avèk Bondye an pou lòt bagay, bagay kòmsi presyon mond lan. Tankou si m pran egzanp nan Danyèl 3 avèk 3 jèn ebre yo. 3 jèn ebre yo te fè yon estati an nò pou tout moun te, e pa 3 jèn ebre yo te fè estati an non, wa. Te fè estati an nò pou tout moun te koube devan estati an. 3 jèn ebre sa yo di non, yo p ap koube tèt yo. Yo la pou yo koube tèt yo sèl devan Bondye. E yo kenbe avèk fèm konviksyon sa, menm lanmò te vin anfas yo, yo kenbe menm mo a, menm modòd la. Lanmò pa lanmò, menm modòd la. M p ap koube tèt mwen devan lòt dye, m p ap adore lòt dye. Sa di a, nan sans, si n ap pran l nan sans pa nou bò isit, se tankou, menm whatever sa k pase nan vi w, whatever presyon, whatever e lan, men ou rete la soude avèk Bondye, ou p ap trayi Bondye nan ankenn, pou okenn, okenn pwoblèm. E yo te mete mesye sa yo nan yon fou ardent, sa di a yon fou ki gen dife ardent ladan l, yo mete toulè twa. E akoz mesye sa yo te pran pozisyon sa pou yo te toujou rete avèk Bondye, yo p ap koube tèt yo devan kenn lòt dye. Epi, Bondye voye yon zanj vin kanpe avèk yo nan flam nan. Pa gon menm yon pwal sou po mesye yo pa boule akoz mesye yo te di yo p ap kraze relasyon yo gen avèk Bondye an pou lòt, pou whatever sa li ye an. Sa se sa k rele lafwa. Lafwa se menm si lanmò anfas, men ou pa, ou ap toujou kenbe Bondye la. Ou p ap lage Bondye, menm si lanmò vin anfas ou. Si n ap pran yon dezyèm egzanp ki se nan Acte 7, vèsè 59, 58, 59. Avèk Etyèn. Etyèn te gen yon dimansyon lafwa ki te vin pèmèt li, menm si vi l, menm si l ta mouri, sa p ap deranje l, men li mouri avèk Kris nan lavi l. Donk nan 58, 59, malgre y ap lapide Etyèn, Etyèn di l, padone yo, Senyè. Ou pa byen fè yo anyen. Menm lè y ap lapide l la, l ap di konsa li wè Jezi anlè a, adwat Papa l, li gentan wè yo. Donk, li te gen yon dimansyon lafwa ki te pèmèt ke li pa menm kyè de si l mouri pou Jezi. Paske li wè se lesansyèl. Sètadi, sa pa deranje l menm. Li mèt mouri, sa pa deranje l. Tèlman lafwa misye te ase ekstraòdinè. Donk, jodi an, avèk kowonaviris ki an Ayiti, ki dan lemonn, k ap fè ravaj dan lemonn, kijan w santi lafwa w? Kijan, èske ou vin twouble? Èske ou vin ap doute de Bondye? Èske lafwa w ap bese? Men m vin di w se moman favorab la pou redouble de fòs. Kwè nan Bondye pi plis. Pa kite lòt bagay ebranle relasyon w gen avèk Bondye an. Piga w kraze relasyon w gen avèk Bondye an pou okenn lòt bagay sou tè sa. Bay relasyon ou menm avèk Bondye an priyorite sou tout lòt bagay. Donk, si ou ta renmen lafwa w vin pi gran pou plis grandi avèk Bondye, fò w pase plis tan ansanm avè l. Kijan w pral pase plis tan avè l? N ap pran yon egzanp avè w nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17 ki di priye san sès. Li di priye san sès, li pa di priye ni maten, li pa di w priye a midi, li pa di w priye aswè. Men li di toujou priye avèk, toujou priye Bondye. Sa vle di toujou an kominikasyon ansanm avèk Bondye, toujou ap pale ansanm avè l. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, toujou gen yon chan de louwanj nan bouch ou. Donk toujou gen yon chan de louwanj nan bouch ou. E twazyèm bagay m ap di, bat pou mizik w ap tande, videyo w ap gade, va de bagay k ap ede w rapwoche w plis de Bondye. Nou konprann sa m di an? Mizik avèk videyo w ap gade, bat se bagay sa yo, si w konsome videyo avèk mizik anpil, bat pou konsome videyo avèk mizik k ap toujou fè w rapwoche w de Bondye. Men k ap ki pa tann, pa al gad videyo oubyen al tande des audio k ap e kòmsi k ap devye relasyon w ansanm avèk Bondye. Bat pou videyo w ap gade avèk odyo ke w ap tande toujou se bagay k ap pèmèt ou rapwoche w vè Bondye. Donk, kisa m di? M di priye, toujou priye, pa fikse lè pou priye, depi w ka priye, toujou pale ansanm avèk Bondye. Priye, pale ansanm avè l. Fè louwanj, toujou gen yon chan de louwanj w ap chante nan kè w. An dizan, toujou gen yon chan, toujou gen yon chan de louwanj ke w ap chante nan kè w, ki nan bouch ou tou. E twazyèm bagay, konsome videyo avèk odyo ki pale de Bondye, ki k ap pèmèt ou rapwoche w plis vè Bondye. Donk, m p ap twò long, se pawòl sa yo ke mwen t ap pataje ansanm avèk nou. Si n ap poze kesyon ankò, nan ki nivo w santi lafwa w miskle pou reziste avèk presyon pandemi kowonaviris? Donk, mwen di Bondye mèsi dèske li sèvi avèk mwen yon fason pou mwen te ka fè refleksyon sa ansanm avèk ou. E m espere ke pawòl sa yo ap ede w grandi plis dan lafwa. E pataje, pataje l, pataje odyo sa, pataje videyo sa a 3 zanmi w. E di 3 zanmi w yo, pataje l a 3 zanmi yo tou. Di lè y ap pataje l a 3 zanmi yo, pou yo di 3 zanmi sa yo, pou yo pataje l a 3 zanmi yo tou. Ensi de swit. So, ke Bondye beni nou, pòte nou byen. Se te avèk nou, frè Adler Séjour, nan levanjil avi. Babay. Si videyo sa te fè w plezi, n ap envite w ba nou yon like oubyen kòmante di kijan w te santi sa. E n ap envite w abone avèk chèn YouTube lan, klike sou klòch la pou ka toujou gen pwochèn videyo nou yo. E m ap di nou ke mwen kite 2 mizik pou nou nan deskripsyon anba videyo an. Klike sou link yo pou nou ka al koute yo epi bonne adoration dans le Seigneur ke Bondye beni nou ok mwen renmen nou anpil se te avèk nou frère Adler Séjour.